Timoun sa vrèman move menn. M pa ladan ankò. M pral ak sere plis menn. M pral vin nan baz la menn. Antouka se te yon plezi menn pou m te pase wè w apa. Black ale m pa rete tou frè. M la. Ale. E ou? Kèt, isit. Nèg yo renmen krèy la. E pou nèg ki rele Black la menm, bon e misye ki plis kwè nan krèy la menm. Men m regrèt sa pou misye. Sa k te fèt deja yo l pa t la. Kèt menn. Dat sa kot Lady a? Mete l kan li pa janm vini menn. Premye fwa menn, m poko konn pran foto nan men moun non. Bonswa. Oh, konsa menm cheri. Oh, kòman sa? Senp bonswa. M pa t sipoze di w bonswa? Men m panse nou yon ti salitasyon. Ou satisfè kounye a? Wi. De jou an jou w ap vin pi bèl. Ou twouve sa? Wi. Pa t ka tann m te rankontre w ankò jodi a. A bon rankontre m? Depi jou ke m te premye rankontre w la, so, ou ret enkane nan lespri m. M santi m pa t ka pase yon segonn san ke m pa wè w oubyen tande vwa w. Sa fè m byen wi. An pasan, ta sanble w te kite leman kote w te ye a wi. Vrèman. A pa se la nou rankontre ankò. Paske m ap rive pi devan, imedyatman m rive kote m te wè w lan, m pa wè kòmsi m pa santi m ka leve pye m rive pi devan, wè m te oblije tou apiye nan mi an epi t ap tann ou. Ou degoutan ou menm. M pa janm wè si se lè w kanpe. Ou pa swiv sa? M pa janm swiv sa, paske se yon moun m t ap tann epi vrèman vre men menm kote w kanpe. Sanble lanati ap fè travay li, sa se lye de rankont nou. Vrèman. E ta sanble la w pase pi souvan an. E se egzakteman e la m kanpe vrèman. Depi jou sa, m santi ke m ap viv yon lòt fason. Depi jou ke m te rankontre w la. Nan ki fason w ap viv? Se menm ke m te atriste, imedyatman espri m tonbe sou ou, tout bagay vin nan lòd. M pa kwè non nan sa w ap di yo. M pa vle pou se fo pwomès w ap ban mwen. E si toutfwa m vin wont pi devan, e sa m pè. Paske m te gen yon premye relasyon, sa pa t ka mache. Men m pa vle pou sa k te rive m nan rive m ankò. Non, cheri, mwen pwomèt ou sa. Mwen vle w pou lavi. Pou lavi. Sa w di a kote l soti nan kè w oubyen. Nan kè m li soti egzakteman. Paske se ou ki enspire m. Ou konnen m pa tèlman renmen lè nou rankontre nan lari a non, paske ou konnen papa m se yon moun ki tèlman dwòl, si toutfwa l t ap vini l jwenn mwen kanpe nan lari a m pale avè w la, m ap pase yon move moman. Ou konn tande move moman? Wi. M pa bezwen di w, sitou se sèl pitit fi a l genyen, si se te ou menm. Tèt chaje vre. Ebyen, nan ka sa, jis gen yon bèl bar ki se Le Bon Plat. Sa p ap deranje w, jis m envite w pou nou pase yon ti moman pou nou kapab pale plis. Ki jou? Jedi, si Dye vle. Waw. Kòm n ap pale nan telefòn, m panse m ap fin ba w repons paske m poko konnen jedi a si papa m p ap la. Depi l la, m p ap ka soti. Ebyen, n ap toujou pale. W ap di m sa k ap fèt. Sou telefòn. Ok. Dat m pa soti. M vrèman kontan wè w. Mwen tou wi. De jou an jou, li pi bèl. M espere ke God la mete w nan loto a menm jan. Ebyen, n ap konn. Ofiramezi tou w ap vin plis konprann ke sa m ap di w ke m renmen w tout bon. Se pa fo pwomès. Ebyen, n ap swiv. M p ap ka rete non. M te jis, kòm ou te rele m, ou te di m ou anvi wè m, m vin wè w. Se sa m ka di. Felisite w, mèsi pou sakrifis lan ke w fè pou mwen. Pa de kwa. Dakò. Bye. Ok. Kèt, mesi. Ay. Jan m wè la, dòg la sanble l anvi damou. Fi a vin anfas mwen mesye, m anvi bebe menn. Oh, premye fwa m konsa wi. Sa k ap pase konsa menn? M pa konprann menm non, fò m vin nan baz la wi menn. Pale a nèg yo menn pou m resezi. Oh, sa k ap pase konsa menn? Mesye nou konnen bagay krèy ki te fèt dèyè nou yo rete la. Yo sipoze la. Nou te santi m alèz wi papa. Jiska prezan nou poko janm planifye anyen men mwen panse ke si ta planifye nou te sipoze gentan fè l deja men bagay pa t konn sa. Mwen panse misye t ap gentan vin deja men sa fè lontan m ap tann misye la m prèske enpasyan la. Konsa sa k genyen menm mesye? M sonje lontan menm nou te konn bay baz plis men kounya la menm sa fè nou konn ap fè nenpòt 3 4 jou nou pa ka wè. Sa k pase mesye sa k genyen? Se menm peyi a ye sa pa fè nou pa vin nan baz. Yo a tèlman konsa sa ka ye. Lè m pase la. Ay! Yo, yo, amen. Fò nan yon chita, mesye. Fò nan yon chita. Ah, depi sa gen zen. Depi sa gen zen. Yo, depi w pa pran pou konsa la, m deja konnen gen zen. Yo, Lady, ay men. Pandan m ap soti a, epi m rive nan wout la. Epi yon ide di m rele l. Epi m rele l menm san pran tan, li pa jwenn mwen papa. Ebyen, gen bagay ki tonbe. Ah, poko gen anyen men poze mesye, nou pa ka pi cho pase m, mwen k ap di nou wè nou cho konsa menm. Konn kòman bagay yo ye papa, bagay yo ye koul cho l kwit frèt. Sèl sa m ka di w menm, m pa ta renmen w vin damou menm. Se m vin damou vre papa. Ah monchè, wè e sa m fèk sot ap di tann sa. M vin damou papa, m pa konprann misye non. Poko, poko. Yo, ok, ann pale. Pandan se tan m ap pale ansanm avè l konsa menm, bèl ti dyalòg ap tonbe. Epi li vin di m li p ap ka rete anpil koz papa l jalou anpil menm. Ah, ki bagay papa sa w ap di m la menm? Yo, moun nan e granmoun li ye, li ka pale, men sa ka rive l ka jalou. Jan w ap pale a la frè m, m santi w anvi damou. M santi w anvi damou. Non, m poko, m poko. Yo, n ap pale kounye a, lè m wè sa menm, m planifye pou n rankontre nan Le Bon Plat wi menn. Nan restoran an menn. E jou sa, ah, ou konnen menn. Ke m panse bagay la ap konplike la atò. Poukisa yo lè w envite l? Hein? Ou pa t ka envite l lakay nou pito? Non, poko, monchè. Ah, monchè, ou t ap nik di le fèt an, se fèt, fèt blan. Monchè, nou pale a la, men nou fè l pou lòt nan fèt la, nou sot tande a tout bagay pase, men. Mesye, sa w prese pa fè jou louvri, non? M jis pa ka tann ankò. Ou sonje depi lè m te pati a, depi lè nou fin fè de krèy san m pa t la yo, men pa janm gen krèy ki fèt devan m ankò, men. Ou tande pwoblèm misye a? Epi pwoblèm sa m gen la, men. Kote m te voye w? Ah, mesye, monchè, fò w ka konprann mwen. M ap fè yon bagay, misye vin pi cho pase m. Ok. Ok, nou mèt poze l. Avan lontan, n N ap gen nan baz. Bon, jedi si Dye vle, gen rankont menm nan li bon pla menm. Men m panse si w te envite l lakay nou menm. Li t ap pi bon. Li t ap plis bon. Mesye, nou pa fè bagay yo tèt cho. Ok? Pa gen tèt cho non, papa. Fò n byen poze, pa fè bagay yo tèt cho. Pa gen tèt cho, frè m. Yo, jou krèy sa a pa. Dòmi m ap fè l al dòmi menm. Sa pral gen mwa wi menm. Dòmi l pral dòmi. Ou konnen e nan nwit la pi bon. Sa pral gen mwa depi lè w fin kwaze a fi sa a wi menm. Ah, monchè, Sa pral gen mwa wi menm. Byen frè m. Konsa w kouri a jou yo menm. Mwen papa, lè m ap fè yo papa. Se kou l cho l kout wi menm. Byen frè m. Kou l cho l kout. E an, si bay bèl fanm nan baz la, ou pa fè anyen non. Non men poze w. E mwen an, si. Poze, poze. Wè li, moman pou vin bay fi a andeyò al mawon. M te oblije al andeyò. M te oblije ale. Ban m di w frè m, kòm ou di jedi, ou envite, n ap sote, pa vre? Ya. Sa vle di nou toule twa sot sa. Wi, nou toule twa prale avè l. Nou toule twa prale. Non mesye, m prale, m ap vin di nou sa k fèt. E pa frè nou ye menm. E frè nou ye menm. Nou toule twa ka la menm. Non, premye okazyon nou prale. Nou toule twa ka la. Gade, e frè nou ye menm. Nenpòt fason ou pral avè fanm nan, n ap pull up sou ou baz. E pa nan pisin m prale non mesye. Nan restoran m prale. M pa konnen. M pa konnen, n ap pull up sou ou. Pa bliye gen restoran ki tou gen. Wè sa m di w la menn. So, n ap ale avè l menn. Sitou pou, kòman yo rele otèl la ankò? Otèl? Ya. Non, ou mèt poze w sa e nan pisin nan, pou pisin nan vin lè sa menm. Aprè nou fin fè planifikasyon yo, jis jedi. Non, nan pisin. N ap pa ka tann nou, pa ka tann nou, pa ka tann nou menn. M ap pale a la frè m. Gen yon otèl pi wo a la baz. N ap tou. Ebyen, e nan pisin nan menm m prale avè l menn. Men, e aprè rankont Le Bon Plat menm. Nan restoran nou prale menn. Ok, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Aprè w fin pran plezi avè l. Jedi. Ou konnen se kòb k ap boule. Kòb k ap boule a e kòb nou. Wi. Samdi, n ap envite l lakay nou. Fin pale menn. Planifikasyon ap fèt. M pa fout bagay nan tèt cho menn. Bagay fini wi papa. Mesye, mwen news la m te pase ban nou. M pa rete nou papa. An ok menn, an ok menn. Nou la, nou kontinye pale. Yo, pandan m t ap mande pou misye a, misye pote yon bon nouvèl pou nou wi menn. Bon nouvèl, pral gen bagay. An nou ta swete gen bagay. Piga misye, piga misye may li pou ba nou tou non papa. Nou pa konnen menn. Se swa may, se swa se bon bagay, so n ap tann. Mwen te kwè misye p ap ba nou nenpòt may. Men baz, zanmi ann kraze baz nou menn. Paske misye nou te vin tann, misye ki te vin jwenn nou la ale. M kite la wi. Mesye oo! Depi lè grann nan sot la l banm ti radyo sa. M pa ka kote pou m ouvè ki kote pou m tande son. Bon on bèt wi. Bagay la makawon nan ponyèt mwen wi. Depi lè jou m bezwen tande on ti nouvèl m pa ka tande l non. Bon men bagay la ap fè bri. M pa ka konn kisa m fè ladan. M ap fout fèmen radòt la wi. Ban m fè. Mèd. Ah fout! M pèdi òl la. Fout chita la tou. Mèd. Epi m boutèy la menm. An menm bon pa kite m bwè tou menm. Ou konn bwè la e pa sòl li ye menm. Black ap pete bagay mwen menm. Ala Black, m di Black m ap fin koute w la jodi a menm. Lè m pase chèche l m pa wè misye. Ah, pa konprann nèg sa menm mo pran non papa. Aprè la vin plen. Mwen mande sa menm yo. Ou konnen jedi si Dye vle m pral nan Le Bon Plat. M poko wè lajan non frè m. Pase lajan ou gentan genyen ou pral nan Le Bon Plat. Ou konnen yo k bòs nou la monchè. Bon ou konnen. N ap regle tout bagay men. Konn sa w ap fè, konn sa w ap fè. Konnen granmoun nan andeyò, nenpòt fason m pral rele l fò nou jwenn lajan pou nou triple men. Kounya sa w pral di l? M ap rele l men. Rele granmoun nan m pase yon may sou li men. Fè sa non men, pito tou fè sa men. Ayo, li di m pa ka pa al nan Le Bon Plat li di a non men. Oh. Zanmi! Bagay yo makawon nan peyi a wi. Zanmi! Bagay la tèlman ap sonnen. Ki mande fè m dous wi. Mezanmi! Bon si m te anmè l te ka fè m dous wi. Alo, pitit gason m, alo. Alo? Papa. Sa k ap fèt, kouman le kò a ye menm? Kijan kò a ye menm? Nou gen lontan nou pa pale wi. Nou anfòm wi. Hein? Bon kanmenm, nou anfòm. Monchè, m kontan tande w anpil la wi. M wè w rele m, kisa w gen? M konnen w pa konn rele m fasil. Sa w genyen menm? Ki pwoblèm ou? Ah, m pa al lekòl la non. Yo te voye m tounen papa. Sa, kisa l ye? Wi, m pa al nan egzamen paske depi avan m te al nan egzamen an, yo voye m tounen. Wi, pou menm kòb la, afè kòb la m t ap pale avè w la. Lajan ankò?